Nou toujou tande mizik sa a repete souvan, priyè a monte, gras la desann. Èske se nan legliz oubyen anba peristil, nan dyakout mizik Shabba ta pral lage l kòm yon slogan? Pa bliye nou se Sak Talk Show. Moun ki fèk jwenn nou, abòne sou chanèl sa, klike sou ti bèl notifikasyon an, a chak moman ke nou voye yon nouvo live pou w ka resevwa l. Nou pral pale anpil koze. Rete jiska finisman paske nou pral fè w sezi. Èske w prè pou n al fè podcast sa? Entènèt lan, li cho. Entènèt lan, li move. Entènèt lan, li pa frèt menm. Entènèt lan, li rèd. Entènèt lan, li move. Fanatik Rutshelle, fanatik Anie Alerte, gon rale mennen vini. Rale mennen vini an pa piti. Se depi anvan bot lan, Rutshelle ta pral retire non l nan 2 pwogram ke l gen pou jwe ansanm avèk Zile. Ebyen pou sa, anpil nèg ki nan medya kòmanse pale de li. Lè w pran Dadou di yo sa, ki ta pral fè konnen bot lan te bèl, men atis lan li retire kò l nan 2 pwogram ke l te gen pou l jwe ansanm avèk Zile. Nou menm anndan Sak Talk Show, daprè tout post k ap lage sou entènèt lan, aprè anpil fanatik Rutshelle e fanatik Zile, fanatik Rutshelle yo ta fè konnen Rutshelle pa dakò avèk buzz ke Anie Alerte ap fè yo, sa k fè li ta deside pou retire kò l anba atis lan. Aprè lè l te fin wè kòman atis lan li menm te sou entènèt lan t ap bo ansanm avèk yon jèn gason pou yon mizik ki pral sòti, te di konsa ke li jije bon ebyen pou retire l. Se pa senpleman fanatik Rutshelle yo, ebyen anpil pwofesyonèl k ap swiv Rutshelle depi lontan, ebyen te gen yon ti wounou wounou anba anba. Lè vin soti Carel anndan prizon an, ebyen bagay lan li vin piman gonmen, gen anpil k ap jije bon, ebyen Rutshelle pa t dwe gen yon line up ansanm avèk Zile. Men sa te fèt pou bout jou sa yo la, nan bot lan, Anie Alerte ta pral fè konnen ipokrit yo, yo rèd, ipokrit yo, yo la, ipokrit yo, yo anndan. Avèk ki moun ke l t ap pale? Se avèk Adji Ben, paske nou pa kwè l t ap pale avèk pèsonn lòt moun. Si w pa nan sen yon moun, ou pa ka rele yon moun ipokrit. Yo pa ka al jije pou y al lage l sou do yon lòt atis ki deyò a, men l t ap lage slogan. Sonje atis lan, li pa gen bouch fèmen, ebyen pou lè l vle lage nenpòt sa pou l lage a, pou l lage l. Nan bal bato a, Dadou ta pral sòti pou fè konnen Rutshelle pral retire kò l nan anpil pwogram ke l te genyen ansanm avèk Zile, e se sa k fèt. E plenyen an te kòmanse byen lontan, nou di w. E si w swiv tout podcast nou yo, nou te toujou di w 2 moun sa yo, yo gen pou fon kraze kite sa, e li p ap kraze kite sa konsa, ap gen anpil pale ladan l. Paske nou menm, anndan Sak Talk Show, se predikte ke nou predikte. Lè nou predikte tèl bagay, ret tann li. Li mèt nou ta mouri, ou pral di, ebyen Sak Talk Show, li te di sa. Ebyen jodi a la, ou jwenn ni Blondedy sòti, malgre nou pa ka ba w on bon sous otou de post Blondedy an, èske se on bon post ke l ye, paske gon seri de nèg ki sou entènèt lan, k ap falsifye post, ki ka antre anndan paj influencer a, yo fon screenshot, yo mande ChatGTP jan l ye a pou yo ba yo l konsa, ebyen chat la ba yo l konsa. Se sa k fè nou menm, lè nou wè jodi a la anpil atis ki anndan endistri a oubyen influencer ke nou wè post yo, li mande pou fon kalkile. Zafè n ap di ansanm avèk nèg ki nan mikwo k rele tèt yo gwo medya. Lè nou wè tèl bagay kounye a la sou Facebook oubyen lòt kote, nou dwe fon bon panse avan ke n al pale sou li, paske Ayisyen ap pran teknoloji an pou yo pran l, pou yo itilize l nan fason ki move anpil. Lè sa, nou menm, nou gen pou nou ka verifye enfòmasyon sa yo avan ke nou lage yo. Paske nou te wè yon malveyan ki te fè yon post la pou l montre se Bedjine k ap pale ansanm avèk Carel, se Carel k ap bay repons, pa vrè. Lè sa, ou gen pou devwa kòm yon bon medya pou verifye enfòmasyon sa yo avan ke w vin pote yo. Se sa fè nou pou ka di konsa ke se Blondedy ki foure pye l nan batay lan, k ap pale de sa k ap pase bò kote Anie Alerte ansanm avèk Rutshelle, men gon post ki deyò an, nou pa ka verifye èske li bon post oubyen non, men post lan li nan lari kote se pa senpleman fanatik Rutshelle yo ki ap fè de post tèt chaje, Blondedy li menm li ta foure pye l anndan batay lan. Kisa k ap pase jodi an la anndan, kisa k ap rive anndan ansanm avèk atis yo, kisa k ap rive la? E pa bliye, lè w pale de Rutshelle, ou pale de Anie Alerte, se 2 moun tou ki sòti nan menm òganizasyon, se ki rele Kè dè Fanm nan, ke nou menm anndan Sak Talk Show, nou rele l Kè dè Krèy. Se konsa ke nou rele l. Se yon òganizasyon ki san fon vre, ki pa pou tout fanm ki anndan endistri an, ki pa menm ka itil endistri an tou, ki rele HMI lan, pa menm ka itil lòt ti jèn k ap parèt anndan endistri an la. Se sa k fè nou menm anndan Sak Talk Show, nou rele l Kè dè Krèy. E w ap wè tout atis ki pase anndan Kè dè Krèy yo, ebyen yo tout gon igo lakay yo. Yo pa ta renmen pou yo wè lòt la. Yo toujou nan zen. Yo toujou nan woy woy. Se tankou, an nou di Kè dè Krèy fòme yo, ebyen pou yo nan woy woy. Kè dè Krèy fòme yo pou yo nan zen. Se sa k fè w wè, menm moun ki mèt Kè dè Krèy lan, lè l wè tout zen moun sa a fè, li pa janm ta parèt tou pou l ta bay on nòt de près oubyen pou l ta fè on pale otou de medam sa yo k ap fè bri an. Men li toujou la, li di yo fè wanna mache, paske fòmasyon ke yo pran anndan Kè dè Fanm, anndan Kè dè Krèy lan, ebyen se fè woy woy senpleman, men li pa la, ebyen pou ede. pou ede lòt jèn fanm, pou ede lòt fanm ki anndan endistri an la, ebyen pou ta fè yo rive nan lòt nivo. Jodi an la, ou jwenn kowalisyon sa ki pral kraze, ebyen nou menm anndan Sak Talk Show, nou senpleman pa kontan, men n ap kriye nan mouchwa. N ap kriye nan mouchwa. E kisa w te panse? Sak Talk Show n ap kriye nan mouchwa paske nou te predikte l nou menm. Nou te di konsa ke bon, nou pa bay kowalisyon sa 6 mwa, w ap jwenn yo pral divize an tèt manchèt. Tèt manchèt ke yo pral divize. Se senpleman nou pa wè manchèt la nan men yo, koulin nan nan men yo, ki ap tire koulin, men ret tann, pral gen anpil koze, pral gen anpil koze. Se menm jan yo ta di, menm jan avèk Klass ki di konsa ke pral gen zen, pral gen zen, pral gen zen, ret tann, pral gen anpil koze, pral gen anpil koze. Sonje byen, lòt ti pitit lan, li pa ret atè li menm. Ebyen, li pa ret atè. E lòt lan tou, li gen dwèt, li gen dwèt. Darline Desca te di lòt lan gen dwèt, e lòt lan li menm pa rete atè, li gon ti bouch, fò l pale anpil. E ou pral jwenn. E l deja deklare l, li deja deklare l. Si nou t ap chèche bòz, pral gen bòz. Anndan bato a, li deklare pral gen bòz. Nou pa konnen ki kote bòz lan pral sòti, ki jan ke l pral fè l, tip de fab ke li pral parèt ansanm avè l, men senpleman ret tann paske l di nou pral genyen bòz. Nou pa konnen ki bò. Èske medya pral ka kenbe bòz lan? Kisa ke medya pral fè yo menm? Paske yo tout pè wòl. Ebyen, lè sa, yo pral adopte yo ansanm avèk bòz lan, e yo pral di w konsa ke atis la ap mennen paske l ap fè bòz, l ap mennen. Se premye fwa m wè nan premye nasyon ke m wè ke bòz li menm, se li menm ki mennen, ki ap fè yon bagay pwofesyonèl, se pa li k ap mennen, men se bòz ki mennen. Sa vle di, tout moun nèt, yo mèt dwe antre nan bòz. Si yo di se bòz ki mennen, antre nan bòz. Ebyen, nou ap tou chanje bòz, n ap rele l bòz ki mennen. Rele bòz, bòz ki mennen, bòz ki mennen. Nou pa konnen si se bòz yo fimen an, men rele l bòz ki mennen. Se konsa w dwe rele l. An 2026 lan, ebyen, chanje l. Chanje l. Rele l bòz ki mennen. Bòz ki mennen. Ebyen, bòz ki mennen deklare li menm, li pral fè bòz nèt ale. Nou chanje non l. Nou chanje non l. Ebyen, aprè jodi a la, se bòz ki mennen. Bòz ki mennen di konsa, èske nou ta voye l o feminen? Bòz ki mennen? Bòz ki mennen? Non, bòz ki mennen. Ebyen, yo gen gwo pwoblèm. Li menm ansanm avèk Grann Silibo, ebyen, yo nan gwo, gwo frap la, yo nan gwo pwoblèm. Nou menm anndan Sak Talk Show, se gade l wè l, tande l, pote l ba ou yon lòt fason. Ebyen, daprè fanatik Rutshelle yo, Rutshelle pa ta kontan akoz de bòz ki mennen, ebyen, li menm l ap fè twòp bòz nan lari a. Fanatik Grann Silibo yo, yo pa ta kontan, tande wi, avèk tout bòz ke bòz ki mennen li menm l ap fè nan lari an, yo ta retire tèt yo la, ou ka pa jwenn yon Rutshelle ansanm avèk Zile ankò, paske yo deside pou yo fon kraze kite sa avèk bòz ki mennen, paske yo di bòz ki mennen, ebyen, p ap bon, ebyen, pou brenn Rutshelle la, p ap bon pou Adji Ben, p ap bon pou Adji Ben. E yo fè konnen, wounou wounou an soti bò kote de fanatik pwofesyonèl, fanatik pwofesyonèl, e Rutshelle pral jije bon tou, pral gen wounou wounou an bò lakay li. Ebyen, se sa k fè li pral retire kò l anba bòz ki mennen, paske bòz ki mennen fè twòp bòz, daprè fanatik Rutshelle yo. Rutshelle pa renmen tout bòz ke bòz ki mennen ap fè anndan endistri sa k rele etchèmay lan, ebyen li pral retire tèt li anba bòz ki mennen. Pa bliye nou se Sak Talk Show. Si Mazora li menm l ap chwazi non, ebyen nou menm genlè non pa nou an, li pi sexy. Li pi sexy, li pi sexy, li pi sexy. An 2026, ebyen nou menm, e bòz ki mennen, e bòz ki mennen, e bòz ki mennen. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Babay.